Bonswa bèl ti pitit, sa va? Bonswa, sa va. Ok, etan done ke mwen wè w sou wout la la, e ta sanble ke ou se yon elèv filo ou nevyèm? M nan reto. Reto? Ah, se sa, se sa. Se byen. Ok, rezon ki fè nou nan lari a la, se nou prezante Q Production, epi tou, arapò de jan ke peyi a di ke l ye, nou jis bezwen konnen elèv lekòl yo vrèman, èske yo prè pou egzamen ki pral fèt la, ni pou filo, ni pou nevyèm, e answit pou lòt klas yo tou. Paske fòk nou gen yon dènye kontwòl pou nou fè, pou nou admi nan lòt klas. Se pa sa? Wi, pou mwen menm, m te ka di ke mwen prè pou egzamen an paske mwen plis fokis sou lekòl mwen ke sa k ap pase nan peyi a. Se vre sa k ap pase nan peyi a vrèman toumante men mwen pa vrèman fokis sou li, m plis fokis sou sa k ap pi enpòtan pou mwen. Dakò, men sa vle di ke an pasan, bò lakay ou pa cho, sa? Bon, m te rete Kanaan 4 koz bandi vin pran zòn nan, vin pèmèt ke mwen p ap ka ret nan zòn nan, m oblije desann sou zòn Dèlma pou mwen kontinye ansanm avèk etid. Ok, lè ke w te nan, ou te rete Kanaran, ou te toujou lekòl sou Dèlma? Non, m te lekòl Kanaran. Lekòl Kanaran. Men, lè ke w vin nan lekòl Dèlma, èske menm jan lekòl Kanaran t ap fonksyone a, èske se menm jan sa ou wè lekòl Dèlma ap fonksyone? Èske nan ou menm, jan ke w t ap pran bèt Kanaran, èske konsa w wè pou Dèlma a ye pou ou menm? Bon, kòm pwofesè, chak pwofesè travay diferaman. Pou mwen, lè m te lekòl Kanaran, m te pi byen eseye, m te ka konprann tout sa pwofesè t ap fè, mwen te plis konprann yo, ki diferan de lekòl kote m ye a, mwen pa fin adapte m ansanm avèk pwofesè a, mwen ti jan ralanti sou sa m te konn aprann. Ah, ok, m konprann. Ben, sa vle di la, m swete ke w siksè, ou konprann? Siksè, epi tou lòt ane tou, kòm ou di m, NS2 la sa? Fò m konfye ansanm avèk Reto, NS3. NS3. Ok, kidonk la, m swete ke w fokis sou aktivite w, sou lekòl la osi, pou ke ou kapab monte nan NS4 lòt ane, e pou ke ou ka al nan egzamen eta pou fini avèk tout bagay. Wi. Dakò, bon, se te yon reyèl plezi pou ke pou m te la ansanm avè w, pou m te fè ti pale sa, tout sa. Dakò? Dakò. Ok, mèsi. Dakò.